Sa, m pa konnen. Cheri, frè m ou bezwen moun la? Fè la. M pral fè w grangou depi maten ou pa manje. Mwen m sansib pou ou anpil. M vin chache w pou m ka manje tou. Pati jodi a, ou pap janm fè sa ankò, wè. Ah bon? E wè, sa m ba w la, l ap ret yon leson. Ou pap janm apwoche mwen lè w pa wè m. Kenbe sa. Ah! Aji san reflechi, san reflechi. Afro, ou pa ta sipoze fè m wont konsa devan ti nèg la. E pa wont m fè w. Tou senpleman, si manman nou kite nou la, e ke tout bagay ki ta pase, pa bliye mwen se gran frè w. Lè manman m vini, l a pral di se mwen menm ki lakoz wi. Si ta gon bagay ki ta vin pase w, si pa mande Bondye w ta pran yon vant la, kisa m gen m pral di manman m? Li pral di li te kite mwen avèk ou nan kay la, mwen antanke pi gran, se afè pa m m t ap jere, m pa ka voye je sou ou. Frè m pa panse w te ka fè sa konsa non, m panse si ou te gon bagay pou w te di m ou jwenn mwen nan lari ap pale avèk yon jenòm, ou te sipoze rele m apa, ou te pale ansanm avè m, Men banm fè m wont konsa. E pa sa, men se pa paske ou pa t deja konn sa, ou fè l se pou sanwont ou. E m toujou konn ap pale w, ou konn kijan m renmen ansanm avèk ou ye nan kay la. Dayè, m pa fè w pè m, se pou w alèz ansanm avè m. Se ti sè m ou ye, se tou nòmal. Si w gen yon moun k ap pale ansanm avèk ou, l ap vrèman bèl si w mennen l lakay la. E m ap vrèman kontan sa, m ap apresye l. Men pou lari a, si se pou sa, w ap toujou di m ap fè w wont. M gen pou m pale avè w de sa wi. M gen pou m pale avè w de sa. Men jodi a pou m ka pale w paske ou fè m wont. M wont wi. Men, m ap di w yon bagay, yon sèl bagay, pa kouri rantre nan bak yon moun konsa, paske jan m ap pale ansanm avèk ou a, misye vin reponn mwen tankou se yon moun ki blout, tankou se yon moun ki demi maledve, alò m pa rantre nan pèsonalite l, men avan w rantre nan relasyon ansanm avèk yon moun, swiv li byen. De tout fason, ann ale. Menm manje m poko manje menm. Antouka, ann ale. Menm manje m poko manje. Manje w te kite pou mwen. Dat m ap chèche aplikasyon sa, m pa ka janm jwenn li. Kwè bagay difisil sa, sa fè lè m di yo piga met men nan laptop la, yo deranje m aplikasyon an. Kounye a lè w gade sista yo k al nan aplikasyon ki fè m travay sa. E se yon bagay se kòb pou m peye pou m ta remete l ankò. E l difisil. Banm gade m wè si m ap ka telechaje l. Freo, ou pa menm pa chita ak nou la, kote ou menm? Non sista, bon ou konnen apèn m rantre la m al nan yon aplikasyon m te gen sou sa m pa wè l. E li m ap telechaje la. Kòman w ye cheri? M anfòm, e ou menm? Chita non ye. So, di m non sista, sa w regle depi maten? Anyen non. Epi, yon bagay m vle di w la wi. M ap kite kay la. N ap toujou wè gade lè pral kite etone. N ap toujou wè wi. Kisa? M poko konprann sa w di a. M ap kite kay la. Ki kay w ap kite? Isit lan. Sista, kote w prale cheri? W ap kite kay la. E kounya la tou, lè manman m vini, kisa m pral di l? E w konn manman m gen pou l vini. Ah manmi ap konprann nou. Manmi ap konprann ou pa konn si mwen pral bay tout chay pote. Kote ou pral ale? Di m non. M pral kay mennaj mwen an. Ou pral kay mennaj ou a? Bèl anfans, bon koulè nan bazo nou. M pral kay li m prale. An konnen ou deside al jwenn misye? Wi. Bon l ap tann mwen la. M pa ka rete anpil non. Sista, sonje sa m te di w premye fwa. Lè ou gen yon moun k ap pale ansanm avèk ou, pou w pa kouri rantre sou li konsa. Bon. Ou sipoze swiv moun nan jiskaske ou fin konprann li. M pa kouri antre sou li freo. M wè w ap fè bagay tèt cho. Ban m di w yon bagay. Ou byen konn nèg yo rele Bèl Anfans lan? M konnen l byen. Ou konnen l byen. Sèlman sista, piga fè bagay tèt cho, demeze ou pa di si m te konnen. Paske si m te konnen pa janm mache devan e dèyè l toujou mache. Okontrè, bon, telefòn nan e pou nou de, nou toulede ki ka itilize l. Li se sa l di m depi anvan nou n ap pale, depi n ap pale a wi, li di m konsa, lè m antre anndan kay la, telefòn nan pou nou de, tout bagay ap pou nou de. Ban m di w yon bagay sista, sè ke w ap fè bagay tèt cho, sonje m di w se pou te swiv nèg yo bay pou bèl anfans lan avan. Anfan yo bon men. okouran, manman m ta okouran, manman m pa bezwen okouran de sa. Ah, manman m pa bezwen okouran? Ok. Li pral pale anpil nan tèt mwen tou wi. Epi manmi ap dakò tou lè l vini, li pa menm jan avè w. Bon, defwa ou konn sa k mwen menm nan. Li pa menm jan avè m, manman m ki fè l. Antouka, l ap tann mwen wi, mwen met rad sou mwen wi. Bon, ebyen al degaje w, kòm m gen yon bagay m ta pral al regle, m ap tou sòti pou m pwofite al regle l la. Paske mwen aplikasyon an moute kounye a. Ou pral depoze m? Ou pral depoze m? Depoze w. Pandansetan ou pral ale la, ou panse avèk tout kè m ou pral ale. Degaje w, mwen ka ale al fè yon tou. M pral degaje m m ka sòti paske aplikasyon an, m panse se ou ki te vin mete men w nan laptop la la. Apre sa la, m te gentan ap fè move san la. Ban m tou pwofite al regle sa m ap regle. Bondye, m mande w fòs pou lè m rive pou m bay bak chat la byen. Antouka, pa pran anyen a pòt sa. M ap kite vye kay sa freo. Degaje. Bèl anfans! Bèl anfans! Bèl anfans! Bèl anfans! Wi? Dat m kanpe la. Bon cheri m pap baw manti e wè ou alèz tem di w yon bagay m tap lite lontan tem di w tem di w tem di w vin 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 e lè w di misye lè w di misye frè w lan ap vini an kisa l di w? Ah li pa di m anyen non li fache lakay la sèlman men. Li fache? Enben nan li menm bon li pa janm panse w tap vin nan yon paradi ou konprann li pa janm panse. Enben cheri m pap baw manti ou wè jan kay la ye bay etc vini ou konprann sa se chanm tankou lèm gen zanmim ki vini m ba zanmim yo dòmi ou wè tout bagay radyo nou ka fè mizik sa se chanm kote mwen menm avèw. Men kay sa li menm sanble gen fanm ladanl wi bèlè. Non cheri menm si wè kay mwen konsa m toujou fè fanm m kenbe kay mwen pwòp men pa paske l gen fanm se sa m diw lan sa vle di ke sa se chanm kote mwen menm avèw nou pral fè la le bon tan. Vrèman? Ya nou pral anvayi kite m diw yon bagay mwen menm m pa nenpòt gason. Wè ou vin la, fè tankou te lakay ou alèz, tout sa w bezwen, mande m. Men sa m di w lan, tout sa w bezwen mande m, ou grangou se mwen pou esplike. Epi tou cheri, m di w sa, m pa viv avè vwazen, bagay eksetera, twòp bagay, tankou m nan vin lakay mwen, ou fè manje w la, ou kite pou mwen, manje pou kò w. M sòti, m ap vini, m al travay, rete manje pou kont ou. Ok, pa nan hay pral pote manje ba vwazen, vwazin. Tande? Kisa nou panse pa bagay sa yo? M kwè an lang espanyòl la yo di vecino, vecina. Non, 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 non. Sa vle di ke nou menm, m pa nan sèvi a bagay sa yo nou menm. M pa nan sèvi a vwazen, vwazin. Sa m di w la? Se fini cheri. Ebyen, be. Yon sèl bagay m ap di w. Ou konnen m soti kay frè m nan, li pa tèlman kontan. Pa fè m wont non. Fè wont nan ki fason? Fè wont nan ki fason? Oh bebe, pou m pa ka al wè l lè li pa kite m pou al anmize avèk plizyè lòt fanm, m pa. Jezi!